Remèsiman avèk tout moun ki fè deplasman an pou vini nan près konferans la. Se, èske nou ka oze nou pèmèt nou di se yon premyè, li p ap yon dènyè paske nou pral tou kontinye ansanm avèk aktivite sa a. First, we're gonna take time to thank First Republic. 5 an pa 5 jou depi ke de jèn ki mete tèt yo ansanm pou build biznis sa, pou ap bay moun nan kominote a travay. Ankò yon fwa, please, ladies and gents, m vle ke nou mete men nou ansanm pou nou bat yon gwo aplodisman pou First Republic pou nou, silvouplè. First of all, gras avèk nou menm ki pote sèvis ba yo menm, ki yo remèt nou sèvis la, ki pèmèt yo fè 5 an swivi non-stop. Right? Se sa k rele bon zanmi. 12 an. Oh, sorry, I'm sorry. I apologize. Sorry, 12 an, 12 an, my bad. Oh, 12 an gentan pase frèd. Oh, Jesus, times fly. Ankò yon fwa, aswè a m pa pou kont mwen, mwen te mande yon figi anblematik oubyen piblik yon sèvis pou ke l te ka prezan avè m aswè a. E li te di m, Black Critic, kèlanswa sèvis ke ou mande m, m ap rann ou li. M te di l konsa ke konbyen kòb sa ap koute m. Li te di m, I got your back. Li peye tikè davyon l, li pran otèl li nan mitan airport la, nan five star, epi li pran lokasyon vwati li, li vin la. Ankò yon fwa, Vicky, bon bagay, remèsiman avèk ou menm, sister. Come to the stage because, yon gwo aplodisman pou Vicky, bon bagay mwen, silvouplè. Se li menm ki pral kowòdine show a ansanm avè m aswè a. Vicky, thank you for coming straight from Boston. You know, se yon onè e merit pou nou menm New Jersey pou ke nou ka resevwa w. Nou konn ap gad vizaj ou sou televizyon, nou konn ap gad vizaj ou tout kote. Jodi a la, vizaj la prezan nan, m ka di, plas sa a, se sèl plas ayisyen konnen a 100%, kote ke ou ka envite yon etranje vin manje, ou p ap santi manje. Se First Republic. Ou ka chita, ou alèz, kòm se yon plas entènasyonal. Vicky, welcome to Jersey, baby. Salut Black Critic. Salut, Vicky. M ap remèsye w ankò paske ou te pran tan pou w te rele m, ou di m konsa vin la, vin ede w prezante. Epi, Mèsi. Se, fòk m di w sa tou, ou se premye moun ki retire m nan, kòman yo di, nan retrèt. Paske m pran tan la, m kite HMI, e E se pou klas tou. Bon. Ou vin dwat. Ou konnen. Ou konn bagay. Ou konnen. Fò m tounen nan lekòl la. Non, nòmal, nou oblije. Aswè a nou nan lekòl la. Pa rapò avèk de, kòman je pourrais aller dire là, des commentaires et aussi konplent ke m jwenn pa rapò avèk mesye laprès de New Jersey yo. Yo te di m Black Critic, kòm se ou ki se prezidan komite près la nan lakou New Jersey, près konferans te fèt nan lakou New York City, malerezman ke nou pa t okouran, m pa di nou pa t jwenn envitasyon, nou pa t okouran, but mwen te di ok, Klass ap la prezan pou l fè près konferans la nan lakou New Jersey. Ankò yon fwa, remèsiman pwomotè sa yo. Fanfan Senatus, Mo, happy birthday to Mo, MLK, Lavi, e osi DJ Bob, n ap di rest in peace ansanm avèk madan DJ Bob. E mesye a pwomotè a pwograme pou l fete demen avèk Klass. Malerezman ke madanm ni mouri jodi a, si je me trompe pas, c'est ça? Hein? Manman madanm ni, sorry. Sorry. Pa di sa non. Oh, l ap gade m la, l ap gade m sou televizyon. Pa di sa non, sorry, sorry. Silvouplè, si nou tande, pa kite l tande. E, mesye live yo, konpayi 20, koupe, koupe moso sa mwen. Koupe ti sa, koupe ti sa. Pa kite l rive, pa kite l rive, silvouplè, please. Ankò yon fwa, ladies and gentlemen, n ap mande tout moun, everybody stand up because the king about to walk inside the building. Walk into the stage. Yes. All right. You already know. Powèt la, ekriven an, atis la, fashion nan, stylist la. Maestro a. Maestro a, ki non n ka ba l ankò? Pretty boy la. Lejand la. Lejand la, icon la, Hall of Famer a, ki non n ka ba l ankò? The GOAT. You got it, though. The GOAT. Ki non n ka ba l ankò? Fanatik yo, ki non n ka ba l ankò? Ede nou, ede nou, Ede nou, ki non n ka ba mesye sa ankò? The Superstar Maker. Once again, ki non n ka ba l ankò? Limanis, ankò, ki non n ka ba mesye sa ankò? Lòm nan. Encore une fois, ladies and gentlemen, please welcome notre maestro à nous, Gérard Richard, aka Richie. Maestro Richie. Tout moun fè nou bat men nou anndan, silvouplè, pou maestro mesye a, silvouplè. Thank you, DJ Rudy. Eksperyans k ap pale. Maestro, welcome. Mèsi. Mezanmi, bat on bravo pou maestro. On gwo aplodisman pou maestro Gérard Richard, silvouplè. Kòm nou te di l, waw, nou pa konn konbyen tan mesye sa a gentan fè deja. Nou pa konn konbyen tan Vicky li gen pou l fè ankò. Non, li gen anpil tan toujou. Li gen anpil tan toujou. Li gen anpil, hein? Oh wi, li jèn, li jèn. E toutotan laj ap monte, e konkou misye ap pi jèn toujou. Bondye fè w wè bagay yo, ou konprann sa m vle di w? Nou vin dwat wi la, Vicky. Non, nou pa gen chwa. Nou pa gen chwa non la. Aswè a, ankò yon fwa, n ap mande tout moun, se mikwo sa a ki apwopriye pou poze kesyon avèk maestro a. Ankò, nou pral genyen Vicky ki pral fè kowòdinasyon ansanm avèk laprès e osi piblik la tou, paske nou te envite tout kouch de moun. Nou pa t vle fè jalouzi, nou pa t vle pou piblik la di ke nou envite yon pati de moun epi gon lòt pati de moun ki pa t envite. Se sa, Vicky? Nou te oblije envite tout kouch de moun, ni blogger, whatever sa w fè sou sosyo medya ki trè pwisan, ki trè demande. Nou te deside pou ke ou ka prezan aswè a yon fwa. Nou tou envite w pou Bedjine and Kadilak album release party a tou. N ap fè près konferans la isi a gras avèk First Republic ki pèmèt nou fè travay sa pou mesye Klass yo ki pral prepare, ki ap prezante nou aswè a la. Ankò yon fwa, katriyèm album yo, Vicky, se sa? Correct. Se sa, m ka di tout moun, album sa a, ou ka jwenn li achte sou tout platfòm elektwonik yo. Spotify, iTunes. iTunes, CD Baby, Pandora, Amazon, SoundCloud, Tout kote nèt. Tidal, you know, Audiomack, Boomplay, Angle. Everywhere ou ka jwenn CD sa a achte. Mwen menm, Vicky, m pa bezwen di w konbyen moun ke m gentan achte CD a ba yo. Ou konprann, m gentan achte CD a ba yon pakèt moun. Yo di m fè kopi a pou yo, m di just pran telefòn yo, m ba yo 20 dola nan pòch mwen, epi m download yo sou iTunes, sou kat yo. M di yo m remèt yo kòb yo. Se konsa m fè. W ap fè travay ou, wi. Se konsa m ye. Ou konprann sa m vle di w? W ap sipòte. M oblije, paske travay la bèl. Nou di djaz sa a, se djaz ki sa? Kòman yo rele l? Djaz ki sa? Djaz Planèt la. Repete l ankò. Djaz sa a, se ki djaz li ye? Nou konnen, se pa nou menm ki, se pa yo menm ki di l, se piblik la di l. Djaz Planèt la, se paske lè djaz la vwayaje, Vicky, l vwayaje avèk tout fanatik li. Wi, a tout avyon l tou. A tout avyon, nou te wè Dubai. Wi. Aprè, nou sot wè Cancun, Mexico. Li vwayaje ak tout fanatik li. Se pa yo menm ki di l, se ke se nou menm ki di l. Nou prale pou ke, vas-y, n ap prezante mizik yo la, Vicky. Nou mèt kòmanse avèk intro a. W ap kòmanse avèk intro a? E mwen pou intro a, eh? Bon, m jere l. M fin kòmanse avèk intro a, m vin dwat sou moun yo. Se dwat pou vini, cheri. M vin dwat. Oh. Pou sa? Ok, m vin dwat. M vin, se dwat pou vini, Vicky. Ou poko konn valè w. Hein? Ou poko konn valè w toujou. M poko konn valè m? Waw. Pou yon moun m ap mande w la, baby. Pou yon moun m ap mande w, cheri. Ou di l konsa. E vre? M poko konn valè m, se deyò deyò nèt wi, buddy. Ah, m pa konnen non, but sere koze w. M sere koze m, se sa k fè ke m di w deyò deyò nèt, si yon moun deyò deyò nèt wi la. Se sa k fè m sere koze m wi, se ou sèlman m di sa la, e pa vre? Fè atansyon pou w pa pran painkiller a wi. Non, m gentan pran l, paske album sa si tèlman fè m ret kouche nan kabann mwen in love, Malerezman ke m pa gen yon moun pou ke m ta jere ti koze m avè l. Pwoblèm pi rèd. I do everything for you, boo. You already know. I do everything for you. Domaj kounye a la, m pa renmen malere. M konnen w pa renmen malere. Bon, nan kè m se yon malere milyonè. Nan kè m se yon malere milyonè. Nou, ou la tou? Yo la, se sa k fè y ap pale pou mwen paske yo konn anndan m, m se yon malere milyonè. Ann ale. Nou p ap kanpe nan kafou a. Ann ale, ann ale, ann ale. Avèk tout moun ki la a, nou deplake kafou a. Nou sot prezante w albòm nan la a, tou le 13 mizik yo la, an kakofoni e osi skill Fomantik. Se konsa ke mwen menm a Vicky sot prezante albòm nan la, nou panse ke nou ta pral site non albòm nan pou nou fè l an jeu de mots sou stage la la. Petèt anpil nan nou menm ki gen dwa pa konprann sa nou sot fè a la, se albòm nan mwen menm a Vicky sot prezante nou la an jeu de mots antre mwen menm e jèn fi a. Correct. E si moun yo pa t konnen sa nou t ap fè a la, se paske yo poko tande albòm nan. E nou pral mande yo pou nou pran san yo, pou yo tande albòm sa a. Ok, paske se premye fwa m ka di Richie fè yon albòm ki gen tout moun sa yo e li ouvè pòt pou yon pakèt lòt moun. Se sa, toutafè, yon pakèt moun ki gen valè, maestro a konnen kalite de moun ki nan lari a, li vin retwouve l paske l di waw, mwen fè twòp hit deja. Ou konprann? Gon ekip moun k ap vini la a, ke m ba yo push la, ke m ede yo, ke m mete limyè la sou yo. Kòm dabitid. Premye kesyon m pral gen pou maestro a, es kilè l ap mete m sou yon albòm mwen menm? Paske m santi nan moman an la a, m ka fè yon kadelous tou. Wi. Ou konprann? Paske ou sexy. Ou sexy semèn sa. Ou ka jere bagay yo, Vicky. Se sa. Ankò yon fwa, nou pral ouvri mikwofòn nan avèk piblik la. Roody, DJ Roody, you ready, baby? Pou n fè ti rantre sòti an antre piblik la, antre mizik yo e osi. Ay. Se sa, se mikwo sa a ki ouvri pou piblik la, pou ke piblik la ka vin poze kesyon. Kesyon aswè a, se kesyon ki baze sou albòm nan. Se yon albòm release party n ap fè. Nou pa vin fè yon kesyon, nou pa pral vin poze kesyon baze sou zen, oubyen sou sa w te tande maestro, de ki moun, de ki lòt, ou konprann Vicky? Correct. Se sou albòm nan, My Painkiller, se dwat pou vini. Dwat pou vini sou albòm nan sèlman, se sa ke nou vin fè la, nou vin pran 45 minit nan men maestro a pou ke li ka konvèse ansanm avèk nou. Moun ki gen kesyon, w ap jis leve epi ou vin kanpe devan mikwo sa, paske pou kamera yo ka pran w, pou ke ou ka poze mikwo, kesyon ke ou vle poze a. Woody, you ready? DJ. Èske chak moun la a gentan gen CD a deja? Yo di m CD pa alamòd, Vicky. Se download. Se sa yo di, but tout moun kounye a se stream y ap stream. Bon, machin mwen gen CD wi. Ah, ou oblije chanje machin nan wi. E sa m ap di w la wi. Kite m pale w, m gen plak lakay mwen. Gen de mizik maestro a ekri, m pa ka tande yo sou stream. Ou konprann, lè moun ap rele m. Non, se sou plak m tande yo. Paske gen de èv ou genyen, fò pwoteje bagay sa yo. Se menm jan avèk moun ki di yo pa pral tande audiobooks, fò yo ouvri yon liv pou yo feyte paj la, pou yo santi plak la. Èske w konn gen de plak tou, se labank m ale m sere yo, kle a m depoze l labank la? Dezole, m pa gen plas lakay mwen pou tout bagay sa yo. Ah, se bagay gwo moun. You ready? Let's go, baby. Hey, anba kabann y ap rele moun kapon. Yo pa pare, non yo pa pare. Pandan HMI la gen yon sèl patwon. Yo pa pare, non yo pa pare. Fanatik di match fini. Match fini. Tout advèsè kouri. Yo kouri. Se Wyclef ki devan, apa w sezi. Pak pou vini. Mete w dwat. Mwen konnen pa lajan, tout moun pap janm renmen. It's okay. Se yon pyès enpòtan, to ou ta y ap bezwen. Pwofon ipokrizi, avèk diplomasi. Sorry si m tranpe nan di nan bon m ap fè dwat pou vini. Si nou pa laj, pa ka nan won san baton. Menm jan ak laj, leksperyans amèn larezon, yeah. Nan moman sa, lwayote trè ra pou twouve. Limite antouraj ou, ka lèzòm tèlman jalou. Si w ap adrese, pa met tèt atè. Lyon pa janm ka wa anba lanmè. Konnen pa. la konkli, se bouch li pa gen pou l pale, yeah. Ou fin ban m kou a, ou fin kloure m sou kwa. MC frè m nan fè mwen gras, jodi a nou fas a fas. Ou pa konn si m t on pasaj oblije. Pa vin woule lang gade m nan je. Klass pa te la, te gen karès konpa. Ayiti cheri, konpa fèk tounen. Oulala lala lala. Woy! Wi. Roody, Roody. Ou konn sa w fè mwen, brother, kote l pi bon an, e la n ap stop li. Kote mizik la pi chita, e la n ap stop li. Paske maestro a gen kèlke jou, li pa gen vandredi off. E nou p ap kenbe l anpil pou ke nou ka fè sa an ti jan rapid pou ke nou ka voye maestro al repoze, paske lè ke ou pa gen jou off, epi ou soti yon album. Ankò yon fwa, m ap mande yon gwo aplodisman pou Klass, paske Klass, m ka di se sèl djaz ki pa pran break pou l soti album. Mwen menm Black Critic di sa. Se sèl djaz nan HMI la ki pa pran 2 mwa break, ki pa pran yon semèn break, ki pa di, ah, matant mwen mouri, manman m mouri, m ap pran yon semèn break pou yo ka soti album. Pandan Pipo on stage, l ap met vokal, li nan studio, l ap met vokal. Ki diferans nou wè? Pa gen diferans. Orijinalite. Se sèl djaz nan game nan, kit ou tande ou te gen album, kit ou tande ou te gen sa w genyen an, se sèl djaz pou le moman, pou kèlke moman t pase yo la a, ki nan game nan, k ap jwe live chak weekend, ki nan studio tou, chak aprè ou sot jwe live. M di l klè, nou wè l, m pa bay manti. Pandan n ap di sa, pandan n ap di sa, Black Critic, fòk m di sa tou, ke Klass se sèl djaz tou ki ka monte sou stage, ki fèk lage yon album, epi ki jwe repetwa la byen. Le fait. M ap gade yo ki jwe Boston, and mwen te m rantre, m te manke bal sa, and I was like, oh my God. Already? Gade lekòl mwen an. Wow. Wow. M tounen lekòl. Mwen tounen nan klas la. Rapid. So, again, Maes, se yon bagay fenomenal ke ou ka sòti yon album konsa, san repetisyon, epi pou jwe l osi byen on stage. Roody, nou pati pou lòt la, cheri. Pou yon moun m ap mande w. Oh mama, mama, my. Ou savon pa ka dire kote k pa gen cheve. Gen de desepsyon yon nonm konn pran. Lanmou dèfwa li mechan. Se pou yon moun l ap pale. Ou anvi kouri, men pou tchovi ak bèl souvni. Ah, ou reziye ou ap viv nan lanfè. Dèfwa sou san w pa bwè. Se nan la sosyete, se pou yon moun m ap mande. Chante, chante! Vin ede m jwenn yon solisyon souple. Kouran lavil koupe, envètè di l p ap chaje. Toutan solèy lanmou an pa leve. Tout va fè nwè, pa gen espè, kay la an gè, di m si w pa pè. Di m si w pa pè. Kijan w pral fè? Woody, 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 Woody. Yeah. Se sa m renmen ou di. Nou, si genyen k potko pran pou feeling sa yo tande a la, pou yo di, en, en, fè m fin tande mizik la, fè m tou achte CD a. Tou pran telefòn nou la, achte album nan, ou konprann? Ou konprann? Non, te gen dwa gen poko gen, ou konprann? But, tou pran telefòn nou. Nou pati, Vicky, se pou kounye a, se P, P, P W. E mo sa k ap tiye moun deyò a, brother. Ou si sa? E mo sa k ap tiye w ou menm. Vicky, e pa tout bagay sou mwen w lage l? Ay di men maestro a la, Hervé Bastien la, tout staff Klass la la. Non, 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 non. Pa fè m sa. En, en. Maestro a la, tout mesye Klass yo la, Hervé Bastien la, tout moun la. Lage l sou yon lòt moun. Valè Pretty Boy ki anndan. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. N ap lage l sou Mèt Moy. Ah, ok, sa m t ap di. Ou di, nou pati la, brother. Number 4. vann yon dola nan lari a. M antre nan ba, menm ti boutèy la 5 dola. Gen remak, pa kite moun fè w, sa k pi enpòtan se respè w. Toujou met kè w kote yo konn valè w. Mwen sibi anpil enjistis, sa vrèman tris. Mwen fè anpil vye sakrifis pou m ka jwenn plis. Kwak sa fè m chonje sikatris, leve timoun, sèl pa bonis. Mwen vle met kè m kote yo konn valè. Malgre w eseye toupatou, ou toujou pran kou. Mwen konnen w fè tout pakou nan chèche lanmou. Mwen pa di se mwen k pi bon pou ou, men sèl sa m ka pwomèt ou, m ap pran swen ou, renmen w chak jou, pral met valè sou ou. Featuring la belle Rutshelle Guillaume, notre diva à nous. Wi. Jesus. But mizik sa rele Valè w. Valè w. M ta renmen konn kisa Maestro Richie t ap panse lè li ekri mizik sa. Se yon bagay, brother, m ka reponn pou li. Li konn valè madanm li, li oblije, ou konprann sa m vle di w? Non, kesyon poko. Kite l reponn. Kesyon poko, e sa k fè m pa ba l mikwo a. Ou konn poukisa? Paske mizisyen ayisyen pa janm gen madanm, so ou pa ka vin pale pawòl nèg la la. Oh, sorry. Ok. Se yon ti jeu de mots m t ap fè avèk madanm ni an. M pa t konnen. Ou wè? Se yon ti jeu de mots. Ou wè maestro a, maestro a fè w sin bag la. On bag li prete nan men Hervé Bastien. Pou l ka vin fake nou la. Nou pati, ou di pou pwochèn mizik la, brother. Bondye di w fò padone. Pou fè nou pa pran kou nan do ankò. So. Deyò, deyò nèt. Sèjousi, oh, li pa fasil pou gen bon zanmi, oh. Hey, ou te met bon moun, oh. On ti moman yo chanje sou ou, oh. Oh, mesye dam, pran prekosyon ak moun k ap rantre sou nou. Gen sa k vin ak bon lide, gen sa k vin fè mechanste, gen sa k ap fè bon vye kou, mache san nou toupatou. Yo panse nenpòt lè yo vle, yo ka tounen sou ou. Placidus, baby. Richie, yo plen de rale. Mesye dam, lè vin jwenn yo. Anlè! Nèt! Oh, si w te zanmi m, ou deside detwi m. Menm si mwen padone w, sa pa vle di m ap janm bliye w. Se pa yon fwa ni de fwa ou trayi m, zanmi. Alò m ap di w bye, bye, bye. Gras a Dye pa tonbe, oh, oh. Bon, se ou k lòk tèt ou deyò. Ki lè w bliye? Wè djaz ki rele Klass la? Li p ap janm sispann fè moun danse. Johnny vin pale yo. Yeah, Roody, w ap byen jere m la. Kote mizik la pi bèl la e lè w desann li. Deyò, deyò nèt. Ou konn sa k pase? Ankò yon fwa devan lemond, m konnen lemond ap gade la. Maestro, m potko janm gen chans pou m te di w mèsi devan lemond, paske mwen sonje epòk kowona, lè m gen kowona, ou te rele m chak segond maestro a rele m. Pafwa maestro a enpoze m dòmi. Kòman bagay yo ye, brother? Ou manje? Ou anfòm? Maestro a te repete m yon mo, li di konsa, brother, m ap di w sa jodi a. Nou pral gen plis ke 21 an depi ke nou nan yon amitye. M renmen w. Paske m pèdi twòp zanmi, m pa ta vle pèdi w tou. Se sa k fè ke w wè m ap pede rele w, brother. Maestro a rele m 20 fwa pa jou e pou l konn kòman m ye, si m manje. Ou anfòm, brother. Lè maestro a di m li pèdi twòp zanmi nan kowona, l pa ta renmen pèdi m tou. But, nenpòt sa k pral pase, Black Critic, m fè w konnen ke m renmen w anpil, brother. Mèsi anpil frè m. Sa te fè m plezi anpil, ni ou menm ni Pipo, nou te enpoze telefòn mwen viv tèlman ke n ap rele m pou n te di m, kenbe la wi, manje frè m, manje, sa te, yow, m pa ta renmen deyò. Gen de sa moun nan fè pou ou, Vicky, ou pa, si w deyò e kòmsi ou te fini avè w, paske moun nan montre w amitye ke l gen avè w, brother. M pa fin dakò a sa w di a. Sa k fè w di sa? Paske kounye a la ou vle m fè jalouzi. Sa k fè sa? Paske maestro a pa rele m mwen menm. Non, e fouye, e fouye, Vicky, Vicky. Non, talè, m pa dakò. Vicky. Èske se kowona pou m pran pou maestro a rele m mwen menm? Ou konn konbyen nèg ki te devan pòt ou t ap di, Vicky, m la wi? Non, m pa dakò, m pa dakò. Men cheri, ou pa konn konbyen nèg ki te prare, se ou pou ta di, e pote m mwen. Gen nèg ki gentan fè te Vicky ap tann Vicky rele yo pote te pou yo wi. Oh non, m pa dakò kounye a la. Ah men e pa fòt mwen, m oblije bay laverite a. Ou konprann? Paske ou wè si sa w ap di a s on verite, mwen menm m te deyò, yo fè mizik la rele deyò deyò nèt, m te deyò, m tounen bak. So wè m pa deyò deyò nèt ankò. Ah men sa m ap di w, ou vin dwat. Ou vin dwat baz. Ou di, jere m cheri. Klass. Sere koze w, la belle Cadelouse featuring Kenny, Haiti. Ou ka wè m ap souri, pandan anndan m ap soufri. Pa fè figi w fennen, si w pa vle yo konn sa w genyen. Si w pa ka kenbe sekrè w, cheri, si w di zanmi tout afè, se lestomak ou ki glise. Men se pa sa k pou vin blame. Pa di moun afè w. No. Pa di moun pou jè w. No. Wi, te konn fè konfidans. Wi, m te konn prese fè konfyans. Mwen frape pye m aprann. Mwen kale je m e mwen konprann. Yo di plis ou pale, ti cheri mwen sou avanse. Prefere w sere koze w, twòp move nanm ap siveye w. Pa di moun afè w. Mwen di pa pale. Pa pale, pale. Pa di moun pou jè w. Pa di moun pwojè w. Pa pale sekrè w. Oh, oh. It's Kenny Haiti on the track. Pouki w te soufle koze a, men l gentan pran lari. N ap koule nan gòj yo kon dlo fre nan kannari. Si ou ki nan kafe a, ou gentan pare. Ou di, m di w sa, kote mizik la pral anraje a koupe l. Paske si yo poko gen album nan pou yo tou al prann. Eske gon moun ki pa ta renmen tande intro Roody e Kenny Haiti a la? Correct. Jan misye pral antre a la, waw, ke m kouri achte CD a tande pou m ka tande pati pa misye a, jan misye ap antre a, ou konprann sa m vle di w? Roody, depi w wè mizik la pral byen chita, koupe l. Pou bay moun nan anvi pou l achte CD pou menm fanmi l. Vicky. Trè bèl mizik. E m ka di, gen anpil moun k ap fè konparezon avèk 3 lòt albòm yo. Ou konn albòm ki gen plis zen Vicky se li menm ki rive plis sou moun yo brother? Ou panse sa? Albòm sa si tèlman rive sou moun yo, menm van pa ka bare l. M pa bezwen di w, si n vle konprann n a konprann. Roody. Yo te konn di m vagabon, pou soulye m t ap mezire. Osito m jwenn youn ki bon, mwen tou sispann chèche. Yon chanm s on chanm ni lè l vid, ni lè l gen moun ladan. Men kay p ap janm fwaye si l pa gen mwen ak ou. Respè, amoni ak lanmou. Lè n ap chèche fò n pasyan, anpil fwa moun nou vle an se pa moun pa nou an. You came and made me better. You and me is forever. You are my painkiller. Tu es ma vie, mon étoile dans l'obscurité. Mwen tankou bato san vwal, san ou mwen pral koule. Mon refuge et ma lumière, t'es ma sérénité. 10 ans après mariage, anyen pa janm chanje. Mèsi lèzanj, mèsi Bondye. Lè n Yes, Roody. Trè byen, w ap byen jere m. Depi kote mizik la pi bon an, koupe l pou HM. Wi. Paske koupe m, koupe m. Oh, sorry. Koupe l. Koupe Vicky. E pa mwen. Mwen te kote mizik la pi bon, koupe pati sa. E ou konnen, avan m poze, ou konnen, on disait toujours les femmes d'abord. Madanm sa, se li ki pral premye poze premye kesyon. Paske, kèlkeswa mizik ki jwe la, m wè l ap chante an tout entegralite l. Jèn fi sa, se li menm mwen deside. Master Fed, m konnen w te mande m avan, s'il te plaît, frè m, rann mwen sèvis, brother. Bay privilèj avèk jèn fi sa, paske chak mizik ki jwe la, m wè l chante mizik la tout antyè. Ou konprann? Ou wè mizik la antre nan san l. Li antre nan san l. M swete a moun li an antre nan li menm tou. Genlè manmzèl se yon gwo elèv nan klas la. Wi, se yon gwo elèv. M wè vizaj li souvan. Roody, jere m cheri, aprè w fin ki tiye penn mwen la. Ou pa wè l. Pwoblèm pi rèd. Chofe, chofe, chofe. Hope you're ready, y'all. Yo, Richie! Di m ki sa w di doktè a, pouki w pa t di l malad soufri a. Di m poukisa w rayi m la, wi ke w jalou, sa w t akeyi m la, klas la pi rèd, pwoblèm pi rèd. Di m ki sa w di doktè a, pouki w pa t di l malad soufri a. Di m poukisa w rayi m la, wi ke w jalou, sa w t akeyi m la, klas la pi rèd, pwoblèm pi rèd. Mwen ka fè pa rezoud pwoblèm. Li pa rezoud pwoblèm. Fimen bòz pa rezoud pwoblèm. Fè bagay pa rezoud pwoblèm. Yo jis baw yon ti rik, pli ta y ap tounen pi rèd. Oh, yo, yo, yo. Mwen ka fè pa rezoud pwoblèm. Li pa rezoud pwoblèm. Fimen bòz pa rezoud pwoblèm. Fimen pa rezoud pwoblèm. Fè bagay pa rezoud pwoblèm. Si w pa jwenn solisyon, fòk ou gon jan pou jere. Overnight money a degase yo. Wey. Wey, oh. Mwen renmen wè la demen nan la. Tout bout. Bwè tafya pa rezoud pwoblèm, Vicky. Èske se vre? Li ka pa rezoud pwoblèm pa w. Kòm m pa bwè alkòl. Ou pa bwè alkòl ankò? M pa t janm konn bwè. Mande tout moun la y ap di w. Se pa vre? M pa t janm bwè alkòl. Ou konprann? Yo sot ban m yon fresko la. M p ap ba w manti. Bagay New Jersey ap di w wi, cheri. Wi. Ou konprann? Ankò yon fwa, m ap remèsye tout moun ki prezan. Paske nou fè espektak la tounen yon espektak, ann di, ann rele l kick-off party a. Nou deside fè maestro a rantre avan jou pou ke yo ka vini fè près konferans la avè l, près release la. Mèsi avèk tout moun ki deside vin la. E osi moun ki nan wout k ap gade nou sou sosyo medya yo tou, mesye laprès yo, remèsiman avèk nou menm, m pa vle site non pou pa gen jalouzi, nou konnen l deja. E depi m di mesye laprès yo, nou tout prezan, Don King, Konpa Event, Mobo, Max, Romeo Gatesa, Groove FM, e osi Black la, frè m, ou la a, Matsed, tout moun ki la a, mesye, m pa vle fè jalouzi, silvouplè, rann mwen sèvis. Se yon ti show m t ap fè avèk non laprès. Se pa site m site non yo. Se yon ti show m t ap fè avèk non laprès. Woody, nou pati cheri. Ban m site non pa m. Oh, Vicky bon bagay. Vicky bon bagay. Straight from Boston. Querida mia. Mírame a los ojos y verás lo que siento por ti. Si exploras en tu ser y hallarás, no buscarás más. Dime que sientes mi calor y que correspondes mi amor. Sabes que sí, todo lo que hago, lo hago por ti. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I will sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. Can't help it, there's nothing I want more. You know it's true. Everything I do, I do it for you. Oh, yeah. There is no love like your love, and no other could give more love. There's nowhere unless you're there all the time, all the way. Trè byen, Roody, w ap byen jere m jiska prezan. On moun ou poko gen album nan, ou pa ka pa download li. Paske pati pi enpòtan pral antre la. M p ap ba w manti. Se konsa yo fè show. Paske m pa vin bay moun tande album isi a. Wi, Bren, se kòmanse epi tou ou antre. M p ap menm kite w tande pati Bren nan menm. Non, ditou pa, ditou pa, ditou pa. Non, je vais pas faire ça. Se sa, TG, Ti Joël TG ki rive an reta. E avyon te pran pann kawotchou, m vrèman dezole. E mèsi dèske w fè prezans ou straight from Florida. E osi Romeo gate sa tou. Mesye sa yo ki te Florida, ki deside fè yon moute vin bò isi ansanm avèk Klass. E Vicky, e kote, kòman mesye a rele ankò? Fanfan Senatus, ansanm avèk Lavi Banm Souf, DJ Bob, Mo, remèt Vicky kòb VIP l la, paske Vicky se achte l achte tikè l. Li di se sèvis l ap rann mwen, li pa bezwen anyen nan men m. E li achte tikè VIP l, e pou ke l ka vin rann Klass e apresyasyon l gen pou Klass. Ou konprann? Non, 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 fè yo remèt ou kòb ou. Ou konn poukisa? Vas-y. M se, m ka di, m se youn nan orijinal yo, Maestro Richie chita la, li ka di, m se yon moun ki pati a Klass, m al Ayiti, m fè yon mwa. Se sa. Nou nan, men Hervé la, li ka di sa. Klass se yon djaz ke m tèlman renmen, e se yon djaz tou ki debilte m, paske imajine w lè m te nan varyete kreyòl, se te tout plezi nou sa pou mwen menm avèk Darlène, n ap kouri, n ap pral Kanada, nou pral tout kote. So this is home for me. So, si m ka sipòte djaz mwen in any way, that's not a big thing. So, pa okipe li non, Fanfan. We're good. All right. Oh, Chel de Chel? Pa di sa. Oh, straight from Paris. Dirèkteman. E fò m di w sa. Oh, Chel de Chel nan building la, wi. Chel de Chel. Kòman, boubou, kòman, kòman? Ki se? Thank you for coming. Remerciement à toi. Talè, fò nou tout di sa. Happy birthday, Chel de Happy birthday to Chel de Chel ki soti a Paris pou bal sa, silvouplè. Ba nou gwo aplodisman pou li, mwen. Ki soti a Paris pou bal sa. Chel, mèsi dèske w prezan. Wow. Roody, nou pati pou lòt la, frè m. Mwen son malere milyonè. Mwen bouk ak lavi a, pa fè m fè kout tafya. Son malere milyonè ki pa renmen konsa. Peyi a pa ba l chwa, l oblije viv konsa. Ole! KLASS! Nou nan klas la! Mwen kwaze li sou wout Dèlma, mwen pa t jwenn li an bon eta. Fason l t ap gade m te ban m anvi pou m apwoche l. Lè mwen mande l kisa l ap fè la, li di mwen li pa gen lechwa. Malgre l diplome, pa ka jwenn yon kote pou l bose. Ay, se pa li menm sèl k ap viv konsa. No, wi, se nan tout peyi a w ap jwenn sa. Yeah, yeah. Son malere milyonè, ay, se pa li k fè l konsa. Peyi a pa ba l chwa. Yon moun rich k ap viv nan mizè. Oh, oh, oh. Li pa renmen l konsa. Peyi a pa ba l chwa. L oblije. Yeah. Thank you, Woody. Se sa m renmen a Woody. Ou wè eksperyans la, brother. Rèd. Plis ke 40 ans d'expérience, DJ Woody. Se yon bagay vrèman ekstraòdinè. Once again, Mo. Mo, come on, Mo, come on. Mo, come on. Before we ending. Yo, this is my boy Mo, one of the promoters in Jersey. Se li menm k ap jere lòt klèb ki sou kote a. E nou p ap fè piblisite pou li la. Bon, se menm bagay la, se menm yo menm nan, n ap pale w de Empire. Se Ayisyen sa a k ap jere l, ki ba nou plezi ladan an. Ankò yon fwa, tout moun, m vle ke pou n di yon gwo happy birthday avèk Mo aprè 3. 1, 2, 3! Happy birthday to you. Chante! Happy birthday to you. Chante! Happy birthday, dear Mo. Chante! Happy birthday to you. M p ap ba nou manti, m panse m te nwè, e misye t nwè. Mon frè m. Woody, nou pati wi, tout sa w wè t fè anndan an se show, Black Critic Show Vicky li ye. Se show nou te ye a. Tout sa w wè t fèt la. Please switch off your mobile phones now and fasten your seatbelt. Klass. It's a new one. The Les détails sont de taille. The heavyweight. Woy, samdi swa mwen pran lari. Mwen deside fòk mwen party. Antre nan klèb la, bèl set-up. Yon bèl step up, sa w tande a m pull up. Kase ti bwa nan zòrèy li. Mwen fè ti kwa nan vèvè li. Li di m li pa ret lwen, let's go. M pran machin mwen follow, lè m rive l di m hold on. I'm about to get comfortable, 'cause I'm ready to get my freak on. Lè l retounen li di m papi ti wouj poko fini pa goye. Ou deja la, ou deja la. Cheri ou tou la. Te gentan pral dezabiye. Gade nan kisa mwen tonbe. Mwen rale telefòn pou m rele Juno. Santi de pye m mare, oh, hey. Zanmi m nan di m sa k pase w la. Kot sa w pa ka jere la. Akòl nan tèt mwen ap act up, m ap gade l k ap back up, mwen reziye m pull up. Se ka yon dènye okazyon, se pa ke m gen yon lòt opsyon. Mwen se gason m pa ka fè lach, sinon m pral peye l cash. Li redi mwen hold on. Black Critic. Vicky, frè m, sa se te, se hit moman. M pull up. Ou wè tout sa maestro ap pale a, m di sa, eh. Mwen pull up moun yo ap pull up sou. Ou konprann? Aprè pwogram nan Vicky m ale. Ale rans mwen, kèlkeswa jan l te ye m ap pran l. Ou konprann? M ba l bwè sitwon a bikabonat. Ou konnen, pandan nou ap fè sa la, m ap li yon pakèt kòmantè e n ap big up tout moun sou Facebook ki ap lage kòmantè sou anba paj Konpa Event lan. Gon moun ki mande kilè maestro a ap jwe Malere Milyonè live. Bon, e, sa son kesyon e pou ou, ok, kesyon e pou ou, e ou pral poze maestro a aprè, w ap poze maestro a li, e tout bagay pral fèt. Maestro a pral reponn tout kesyon sa yo. Vicky, maestro a pral reponn tout kesyon sa yo nèt. Nèt. Ou konprann? Se pa nou menm. Hein, Vicky, se pa nou menm. That's right. E, First Republic, Fred, Raphaël, frè m, mèsi anpil, frè m, dèske ou prete nou lokal la. Ankò yon fwa, Jean-Jo, pitit gason m, se reprezantan Klass nan lakou New Jersey, men mesye a, e se mesye sa a, e ki reprezantan Klass nan lakou New Jersey, kèlkeswa spektak Klass ou wè k ap fèt nan lakou New Jersey, se pa mesye sa a pou moun nan pase pou ke li ka jwenn privilèj la, pou ke li ka òdinè. Maryaj, antèman, gradyasyon, kèlkeswa aktivite a ou ta vle Klass prezante ladan, se mesye sa a, mesye wo sa a, mesye Jean-Jo, frè m. Men wotè misye. Ou di, the last one, baby. A gauche, à gauche. M rele yo m pa wè yo. M rele lè sen lè zanj yo. Hey! M rele yo m pa wè yo. pa wè l antrave. Gran chimen mande pa sa yo, kafou a mande pa sa yo. Men Ginen, pitit lakou a, fò nou pase. Bravo pou zansèt nou yo, se yo te kase chenn yo. Jodi a sa nou vo, nou met peyi a nan dlo. Nou chita la, n ap tann prezidan, sòt fin piye l, y ap ri nan badan. Gran chimen mande pa sa yo. Pa sa yo. Kafou a mande pa sa yo. Hey, pa sa yo. Pitit lakou a, fò nou pase. Gran chimen mande pa sa yo. Pa sa yo. Kafou a mande pa sa yo. Hey, pa sa yo. Pitit lakou a, fò nou pase. Misyon tout frè sè yo, se evanjelize. Yo kite pwofesè yo, lè yo ale, se yo k ap edike. Gran chimen mande pa sa yo. Pa sa yo. Mande pa sa yo. Pa sa yo. Pitit lakou a, fò nou pase. Mande liv la jou, mande pa sa yo. Nou pase. Hey! Pitit kay la, fò nou pase. La jou pral kase, mande pa sa yo. Nou pase. Pitit kay la, fò nou pase. Woy, gran chimen, mande pa sa yo. Nou pase. Pitit kay la, fò nou pase. Pou sòti yo, mande pa sa yo. Nou pase. Pitit kay la, fò nou pase. Ay, ou gen libète pou kwè nan sa ou vle. Bay kou bliye, men pote mak sonje. Si ou venere bò ki t ap pyetine n, sa demontre ki Ayisyen ou ye. Vodou vle di koneksyon. Ras nwa, fò n viv nan linyon. Kounya se vòlè k ap rele bare, kolonizatè k ap divize pou renye. Ayisyen, ki sa n ap tann pou n reveye? Mande liv la jou, mande pa sa yo. Nou pase. Hey! Pitit kay la, fò nou pase. La jou pral kase, mande pa sa yo. Nou pase. Pitit kay la, fò nou pase. Prese fò m ale. Pitit kay la, fò nou pase. Ann kole zepòl pou n sove lavi zanfan yo. Pitit kay la, fò nou pase. Vénéran Méric Auguste. Nou pase. Pitit kay la, fò nou pase. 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 Yeah. Hey. Rodney, ban m yon ti volim. Si n ap reyalize, nou wè se sèl mizik Vicky m ki te jwe nèt. Paske se mizik angaje a. Yeah, mizik sa, m pa ka jwe, m pa jwe avè l. M sonje ke lè maestro a pral fè wout e Klass la, maestro a rele m, maestro a di, frè m, m gon nouvo pwojè, brother. M pa konn sa w wè. M di, ou konnen amitye mwen avè w, kèlkeswa pwojè w gen an, m kanpe avè w. Ou konprann, nou t ap fè toune, dènye toune Zenglen an ansanm. Epi, menm moman, m di, bon, ke m rele Kabarè. Ou konprann, m fè jete yon ti dlo mwen pou m ka bay pwojè a fòs. M pa nan rans mwen, m gen mon kamèl nan peyi m, ou konprann, e sa k fè ou wè tout moun sa yo la, kèlkeswa sa k ap fèt nan New Jersey m ladan, se paske yo konnen m priye, m gen mon kamèl k ap priye m mwen, ou konprann, m jete dlo. M pa kwè maestro a te vrèman bezwen priye w, paske maestro a e nèg Okap li ye, so sa. Non, m konnen, bagay sa. Ou konprann? Bon, te pou pase ti tan sou spyant. Mezanmi. Te pou pase sou spyant, tout bagay etenn, si m pa ba w pasaj. Ankò yon fwa, ladies and gents, se mwen menm avèk Vicky ki soti nan lakou Boston, ki angaje pou te prezante nou près konferans la. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Hello? Hello? Silvouplè, se nan près konferans ke nou vini. Nou pa t vin fè yon mache, silvouplè. All right? Silvouplè, votre attention, silvouplè. Soyons sérieux. Nou deplase vin bay e Klass e osi My Painkiller, album nan e osi maestro a 2 zè de tan nan vi nou. Ann ba li l avèk sajès. Alright? Ankò, Vicky, nou pral ouvri mikwofòn nan pou maestro a reponn avèk kesyon piblik la e osi laprès. Jèn fi sa, se li menm mwen te deside an premye pou poze kesyon. Jèn fi sa, ki avèk frè m, ki avèk zanmi m la, ki chita kot zanmi m, ki chita kot frè m, nèg ki renmen m anpil, nèg m renmen anpil tou. Se li menm ke ki deside pou poze premye kesyon an avèk Maestro Jean Richard. Vicky, ou pral fè kowòdinasyon ansanm avèk maestro a. Don't you look nice? Hi. Brown looks good on you. So go ahead. Bonswa, bonswa. Bonswa. Bonswa, bonswa. Premye kesyon pou ou, ke mwen konnen ou renmen Anie Alerte anpil. Kesyon pa m, poukisa se Rutshelle, my queen, my, that you, ou te chwazi pou mizik la? Bon, an prensip, Anie gen yon albòm ki sipoze sòti. E albòm sa te sipoze sòti 11 novanm. E Klass t ap sòti 13 novanm. So, pou evite konfli an, nou pa t ap fè Anie sa. Li pa t ap nan avantaj li. Albòm nan vin gen reta paske Nick k ap pwodui albòm nan ap pwodui Harmonik ki sipoze sòti tou. So, sa vin ba yon reta. Men, e plan, e nou sou albòm, nou sou tou de, mwen sou tou de albòm sa yo, ni Harmonik lan, ni Anie an. So, se sa ki fè nou pa, yeah. Ok, mèsi. Ok, mèsi. Anvan ke mwen ouvè mikwo a, paske dam sa se te pou Black Critique li te vin poze kesyon, mwen menm m ta renmen poze w Maestro Richie. Jodi a la, how do you feel to have an album out, which is like this your fourth album? How do you feel? Chak fwa ou gon album ki sòti, sa se pitit ou. How do you feel today to watch your album and listen and watch people reaction to your album? It's a very good feeling, you know, seeing people reacting positively. From day one, the album came out. After 2 days, I said to myself, let me check YouTube, let me see what people have been saying, let me see what they think. And it's like, e pa mwen k ap di l, paske bagay yo la jiska prezan, moun gen dwa tcheke, tout bagay yo pozitif. It's like, it feels good. The whole team, we're happy that people, like, just are so receptive to the album. It's a very good feeling. Yeah. My second question. Nan mond ke n ap viv kounye a la, kote tout moun ap mete mizik yo sou TikTok, e y ap fè dans avè l. Nou wè mizik yo la, wi, but m poko wè ou menm personally sou platfòm sa. Èske se yon bagay ou planifye pou fè, pou evolye? Paske nan moman la, ou se youn nan maestro ki evolye avèk jèn yo. So, èske ou gen plan sa oubyen you gonna choose not to go there? Wi, nou gen plan sa, paske nou konsyan de wòl TikTok gen nan milye an. But l ap pran plis tan pou nou ke Kenny Haiti, ke Bedjine, ki moun ki fèt nan peryòd TikTok la. I'm old school, so it's like, bear with me, you know? You're coming, you're coming. Ti moun 2000 yo pi rapid nan mouvman sa ke mwen menm, ou konprann? But n ap vin sa, n ap vin sou sa. N ap vin sou sa, yes. All right. Yeah. My third question, again, Maestro, m ap toujou ba w tout respè sa paske ou se yon nèg ke m tèlman renmen. Èske ou gen ankenn plan pou ou pran lòt moun? Paske album sa nou gade a la, ou gen anpil moun sou li ke ou ouvè pòt la pou yo. Kijan w te chwazi fè sa? Èske lè w te rele yo a, yo te just di, "Ok, Maestro Richie, I would love to work with you," or were they very difficult? Or, again, you know how this business is. Ou konprann tout moun pa vle fè klik, yo pa vle fè klan. So, how was it for you? Kijan yo te pran sa? It was very easy. I was talking to Gary Pierre Paul Charles, epi li mete Wyclef sou liy nan. Then Wyclef just di ann ale. And he was going on tour with Janet in France and England. While he was on the plane, that's when he had the chance. Se lè sa l tande mizik la. Epi li ban m twa sesyon avan nou abouti a sa. E lè m fè Valè w, m di Valè w se on mizik, se on dwèt li ye, Pipo di sa m panse de Rutshelle, m di m pa gen pwoblèm. Mwen rele Rutshelle, menm kote a Rutshelle te dakò tou. Kenny Haiti, menm bagay la, Master Brain, Tafa, tout moun, tout moun te jis prezan san yo poko tande anyen. Lè yo tande l tou, yo dakò epi, you know, m pa ka, it's like, m pa ka repwoche pèsonn, pa t gen pèsonn ki te gen pwoblèm. Tout moun ou wè k sou albòm nan, se tankou yo nan plas yo. That's right. Ok. Yeah. N ap ouvè mikwo a. Mikwo a ouvri. Go ahead. Mikwo a ouvri kounye a avèk laprès ki osi fan yo ki fè prezans yo aswè a pou poze kesyon. Yeah. Franchman. Bonswa tout moun. Bonswa. Bonswa. M salye konfrè laprès yo. Se Radyo Artibonite International, se Master Fed. M felisite maestro a davwa ke l kenbe kilti ayisyèn nan byen wo. Premyè kesyon m gen pou ou, malgre mwen wè majorite djaz yo, y ap kache pou konpa dirèk pou yo jwe l, ou menm ou pran le contre-pied. Ou di l ankò, sir? M ap tab la kritik. Ok. Kesyon m nan maestro, majorite fòmasyon mizikal ayisyèn yo, jodi a, y ap demake yo de konpa dirèk. Yo chèche yon lòt ti flavor pou yo atire jenès la vini. Men m wè Klass nan dènye albòm nan, li fè le contre-pied. Sa k esplike sa? Sa se premyè kesyon. Bon, nou, m panse si w limite, ou ka gen pwoblèm avèk tèl stil oubyen tèl lòt stil. Nou pa limite, mizik se mizik. E tout mizik gen gou yo. Nan albòm sa w ap jwenn tout koulè yo, men sa nou ye a se konpa dirèk. Sa vle di ke se pa yon moun ki sote sou konpa dirèk. Mwen se nan adann mwen grandi e m panse se konba mwen, se sa m reprezante, se fight Klass. So se konpa, chak wikenn moun yo vin nan Klass se konpa dirèk ki mennen yo deyò. M pa ta pral fè yon albòm ki pa gen konpa dirèk ladann an premye. So se konpa dabò. Nou fè tout lòt stil yo, rasin, nou fè club mix lan, nou fè kèlkeswa sa l ye a ou tande li, gen amapiano, gen rabòday sou albòm nan. Men konpa an majorite paske Klass se yon djaz konpa, Richie se yon pwodiktè konpa. Ou konprann sa m di w? Se sa k fè nou rete true to ourselves, nou rete konsekan a sa nou reprezante an. Pandan ke nou pa gen pwoblèm avèk okenn lòt stil oubyen lòt moun k ap fè lòt stil, men nou sa n ye a, se sa n ye. De mon Jean Baptiste. Mèsi, m satisfè de kesyon, de repons lan. Dezyèm kesyon m nan, depi gen 5, 6, 7 moun reyini, ide ap degaje, toujou gen diferans, toujou gen ti wounou wounou. Klass gen 13 an degzistans kontini. Pa janm gon mizisyen Klass ki defektye pou yon pwoblèm ki egziste anndan djaz la, swa pa peye oubyen yon mank de respè. Klass se yon egzanp nan sa. Kot sekrè sa ye? Sekrè sa ye nan volonte dabò e nan love paske bon m pa papa pèsonn, m pa mèt pèsonn nan djaz lan. So si m di an avan tout moun devan se paske premyèman yo vle. Konprann? So volonte an la. Mwen m fè wòl mwen kòm lidè ke m ye an tou, m pa konn voye moun. Se ann ale m di. E lè m ba w randevou an, mwen la nan randevou an. Ou konprann? So, e sa, se yonn nan bagay ki enpòtan. Biznis lan jodi an gen plis bòs ke lidè. Ok? E si n konn, yeah. Yeah, si n konn diferans lan. Si m mèt biznis mwen, se bòs mwen ye, m fè sa m vle. Men si m lidè, m sipoze enspire. Wòl lidè se enspire moun ki akote w lan. Ou konprann sa m di w lan? So, se sa nou fè nan Klass. Se sa k diferans lan. Mèsi. La toute dernière question. Figi anblematik Klass, se ou menm, se Pipo. Èske n pa gen plan transfòme fòmasyon mizikal sa a an yon enstitisyon? Poukisa m di sa? Jodi a nou pa gen System Band ankò. Jodi a nou pa gen Frè de Jean de Pétion-Ville ankò. Jodi a nou pa gen Djetex ankò. Paske nou tout se pasaje. On lè jèn gason sa m wè devan m nan avèk vokal sa, aprè yon nonb de tan l p ap menm jan ankò. Men èske si sa ta rive ou pa gen menm enèji a, èske Klass ap tou disparèt? Oubyen èske n gen plan pou n transfòme fòmasyon mizikal la an enstitisyon? Yes, nou gen plan sa. E nou pral kòmanse entwodui jèn lè n kòmanse santi nesesite an. Paske biznis lan isi li pa menm jan avèk Ayiti. Paske Ayiti ou ka fè tou Ayiti nan bis. Men isi an gon kesyon de biyè davyon, kantite biyè davyon, kantite de chanm, so lojistik lan gen anpil pou wè. Paske li l ap trè difisil pou yo aksepte yon lòt Tropicana pou pwomotè yo. Paske nèg k ap fè Tropicana jodi yo, yo vin jwenn Tropicana konsa, yo pa gen chwa. Men si kounye a Klass transfòme an 22 moun, l ap bay anpil pwoblèm pou nèg tankou Fanfan Senatus, Mo, mennen Klass New Jersey souvan paske li pral too much, bidjè a pral twò wo. So n ap eseye fè li alamyab, men se ide an sa. Paske nou pa vin fè vye zo, men nou vle Klass kontinye. Mwen menm se yon moun ki toujou ap chèche jèn, kole jèn bò kote mwen, e Pipo, depi yon nèg parèt li di l vle chante, nou bay chante, Pipo bay chante, se pou n ka tande si misye se ka next Pipo an ki vin devan djaz lan fè sa l gen pou l fè. So nou panse a sa e transfòme Klass an enstitisyon. Nou panse sa a sa anpil paske nou klè nan moman sa la, nou pa gen tout tan sa ki rete. Konprann? Yeah. Mèsi enfiniman e mèsi egalman avèk ekip Konpa Event lan k ap rehose mizik la. Mèsi avèk Black Christique ensi ke la prezantatris. Vicky. E deja New Jersey n ap tann nou. La fête sera belle sans aucun doute demain soir. Mèsi, se te Master Fed. Mèsi anpil. Next. Darly. Nou gen Darly. Bonswa tout moun. M ap salye Maestro Frechè, Bonswa, bonswa, Vicky, bonswa. ansyen madanm mwen. M salye Black Critique, m salye laprès. E non pa m se Black Frechè, anpil moun te konnen m deja nan yon epòk, m te konn fè koze avèk Black Critique. Donk, n ap di nou ke nou gen yon nouvo platfòm ki kreye, ki se Sekrè Etienne Show, ke m fèk mete sou pye pou pouse mizik ayisyèn nan. N ap mande nou vizite paj la pou nou, e n ap la pou nou pale tout djaz san eksepsyon. Maestro Richie, bon N ap mande kesyon. pou nou fè yon ti quiet pou nou, silvouplè. Silvouplè, silvouplè, guys. Thank you. Kesyon pa m pou Maestro Richie, anpil fwa, atis ayisyen oubyen djaz ayisyen pa vle reponn kesyon sa, pou yon rezon ou pou yon lòt. Èske w ka di nou konbyen kòb yon albòm Klass koute, swa nan premye albòm, dezyèm ou twazyèm? Èske w gen efektif la? Bon, roughly, albòm nan ap koute w prè de 50 000 pou fè li. Ou konprann? E lè w Klass. Ou konprann? Menm lè ke Nixon gen studio l lakay li, m gen studio m lakay mwen, gon seri de bagay n ap fèmen je n sou li paske se Klass. Men si m ta gen pou m lonje yon invoice bay Klass, se si nou t ap rive, nou t ap rive wo anpil. Se nan zòn sa chif lan ye, paske nou vwayaje anpil fwa tou. Paske gen pre-production nan, gen production nan. Ou konprann? Nan pre-production nan, kòb deja ap depanse. Paske gen anpil vwayaj ki fèt, gen bagay ki anrejistre deyò. E m ap tou pwofite e bay Greg respè pou anpil take yo, paske m pa pale de moun sa yo. Gen yon jèn ki rele Reggie, Reggie Noël, ki fè anpil take pou nou nan studio an. E gen Cédric Louis ki se moun ki mikse albòm nan. E m pa gen non moun ki master, konpayi ki master ansanm avè m, paske m gen nan kredi tout bagay sa, m pa pale de sa. So, se yon pakèt faktè ki genyen pou mete albòm nan a pwen, so kòb depanse left and right, ou konprann? But chak moun gon bidjè, e chak peryòd tou gon bidjè. Ou konprann sa m di w an? Paske ba yo, defwa yo vin pi chè, defwa tou konn gen avantaj apati de tèl posiblite ke tèl moun nan ekip lan genyen, ou ta pral depanse kòb sa deyò, oubyen l pa koute w, oubyen l koute w mwens, ou konprann? So tout sa rantre an liy de kont. Mèsi. Ok. Dezyèm kesyon m gen pou ou, Maestro. Mwen menm se yon bagay ki toujou entrige m lè m wè ke makèt ameriken an, ou gen yon pakèt megastar ki se menm jan a Richie. Nou pa ka konn net worth atis ayisyen yo, sa toujou kache. Lè w gade Maestro Richie, ou wè se yon million dollar k la, right? So tout moun dakò avèk sa. Poukisa biznis ayisyen an poko ka wè ke lè n ap vwayaje pa egzanp, tikè pou yon atis, otèl pou yon atis, abiman yon atis koute plis ke 2, 3 mil dola pou yon sware, pandansetan atis sa li menm lè l ap antre lakay li, e pa tout ki ka antre a 500 dola. M pa konn pri atis yo. Kijan Biznis ayisyen an vle chanje bagay sa a pou nou mete nou nan level ke nou merite a? Peyi a ki sipoze chanje, e pa biznis lan. Paske kèlkeswa sa l ye a, li fonksyone nan imaj peyi l la. So, lè w gen yon peyi tankou Ayiti, m panse se lekontrè ki ta sipoze etone w. Si w te wè ke se 50 Rolls Royce ki pake deyò a, fò w ta mande kote l sòti. Paske peyi a, ou konnen, nou pa gen kantite moun sa a ke ameriken an genyen, paske lè w pale de ameriken, kèlkeswa sa l fè lakay li, li globalize l. On chanpyona basketball fèt la, yo di w World Championship. E pa ke yo pa met nan tèt yo ka gon piti elsewhere ki pi bon ke LeBron non, men se politik pa yo, globalize tout sa k lakay yo. Mike Tyson se te chanpyon du monde. Mohamed Ali te, yo pa sòti pou, gen yonn nan yo ki al nan Jeux Olympiques ki te di ke nou sispann bay tèt nou manti. Mwen menm, lè m rantre avèk yon meday, mwen chanpyon du monde paske m al compete avèk tout lòt peyi. Men bagay nou yo se nan peyi pa nou an nou fè l sèlman. Nou pa ka sispann rele yo world, li pa world, li chanpyon des États-Unis. Ou konprann? Men yo globalize tout sa yo fè, e tout sa yo fè rive tout kote vrèman. So, sa vle di ke mizik ayisyèn nan, se yon mizik ki gon, m ta ka di odyans ki trè restren, ou konn sa. Ou konprann, se Ayiti, se Lèzantiy, a priori, epi se tou. So, lè w ap pale de mizik amerikèn, brother, w ap pale, pa gon kote w rive, moun pa konn Michael Jackson. But mwen menm, m gen dwa pase inapèsi nan kote nan kominote ayisyèn nan la. Se pa tout moun ki konn Richie, and it's okay. So, sa pa, an nou pa globalize bagay sa. L ap rive petèt on lè, men la jan l ye la kounye a, okontrè, mwen se bravo m bat paske li te ka way pi mal. E se sa k fè lè moun ap pale yo di w sa nou rete la se mizik la. Paske bagay ki bay plis limyè sou peyi sa a, ki mete plis spotlight sou peyi a, se mizik la nan moman an la. So, se sa m panse. Ok. Mèsi Maestro. Se te yon plezi. M panse ke Secret Haïtien Mal Show, tankou m di nou, se yon nouvo platfòm ki fèk kreye. E n ap pase mikwo a avèk next pèsòn nan. Mèsi Maestro, respè avè w. Mèsi. Ok, ok, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. E ban m yon segonn, silvouplè. Sonje klè sa ke m di. Se sa k fè ke mwen te fè DJ Roody play tout mizik yo nèt. Mwen di près konferans la ap baze sou albòm Klass la, albòm 2024 la. Silvouplè. E ou konn wè jan avoka a konn di objeksyon an, li pa vle a, li pa vle maestro a reponn. Si nou wè ke m di maestro a, m pa vle maestro a reponn, maestro depi m di w m pa vle w reponn, ou p ap reponn. M fini. Paske près konferans la, se sou albòm nan l baze, silvouplè. Paske nou gon lè pou n kite isi a. Yo te ba nou l pou on lè, nou gon lè pou n kite l. Nou pa ka poze nenpòt kesyon, silvouplè. Vas-y. M pa fache. M pa fache. M pa ka ap repete on bagay menm 20 fwa. Vas-y, mon frère. Ok, bon, non pa m se Ben. M s on gran fanatik Konpa Dirèk. E Ayiti on ti jan vilnerab kounye a. Èske gen, èske nou prente CD? Èske nou prente CD? Paske pou mesaj la pase Ayiti, fò n gen CD, hein. Objection. Bon, pa vrèman. Pa vrèman paske lately la mesaj la pase, so poze tèt ou kesyon ki jan l pase. Paske li pase. E CD se yon bagay ki disparèt lontan an Ayiti. Gon bon ti tan la, CD disparèt, li te kle on peryòd, mizik yo te sou kle. Apre sa, te vin gen ki sa, gen lòt bagay, kounye a se fichye, se pataje, se nan telefòn moun tande mizik tout kote kounye a. Grenn avantaj ki gen, moun yo tande radyo toujou, paske radyo ki online yo, gen anpil kote nan peyi a, e ou pa ka tande on emisyon pandan 2 zèdtan san entèripsyon, paske entènèt lan pa osi fidèl an Ayiti. So, radyo gen plis avantaj toujou pou moun tande, men moun yo jwenn fason pou yo tande mizik, paske tout moun sou YouTube, tout moun sou Facebook, tout moun sou tout platfòm ap tande mizik, paske pa gon machin la ki resan ki gon CD player ladan. So there's nothing we can do about that. Donk, ok, m satisfè wi. Sorry. Mèsi. Nou gen Romero. Gate sa. N ap di bonswa avèk tout moun ki la. Non pa m se Romeo Gate sa. Fò m di nou reprezante Top Groove Event. Kesyon pa m nan, Maestro, jodi a fè albòm nan on mwa. Se kilè moun yo ap jwenn yon videyo avèk ki mizik sou albòm nan? Bon, n ap travay sou premye videyo an deja ki se pou yon moun m ap mande. Men li ka pran ti tan akoz de peryòd la. Se yon peryòd nou pa chita vrèman. E si n gen pou n desann an toune anba, se si se aprè toune an w ap gen videyo sa, premye videyo an. Mèsi. Thank you. Mèsi. Next. Tale, tale. Les femmes d'abord. Bon. Bonsoir tout le monde. Non pa m se Chel de Chel de Paris. Chel de Chel de Klass. Maestro Richie, m gon kesyon pou ou cheri. Kilè m ap jwenn mizik mwen an ou tou la? Ou tou la e kòman nan bal? Nan bal, nan bal. Pita. Pita. E m ap pwofite di w Maestro Richie, mwen renmen w anpil. E Chel de Chel de Paris ap bay mwatye nan vil pou ou. M ap tiye moun pou ou. E w ap fè koze pou 620 tan. Depi Granmèt la vle, egri yo mèt mouri, e ou l ye cheri. Yo pa tire wòch sou mango vèt. E paske yo wè w briye wi, e dyaman w ye. Tout moun ap chache bone lakansyèl la. Lè yo wè l devan yo. Thank you, baby. Yo oblije. Thank you. I love you, baby. Chel de Chel, happy birthday, man. Yeah. Done. E bonswa tout moun, non pa m se Black Doukin, Doukin Show. N ap salye tout konfrè laprès yo ki la. E kesyon m genyen pou maestro Richie konsènan albòm nan, kijan eksperyans lan te ye avèk Eka Delus nan studio? Easy, because nou abitye by now, nou konnen nou konnen youn lòt, Kadelouse konn jan Klass fonksyone, mwen m konn kijan l fonksyone tou. So nou pa prese tou. Sa vle di ke lè sesyon an fin fèt, nou tande e koreksyon, nou open a koreksyon jiskaske nou ok avèk pwodui an pou l sòti. Konprann li, paske li tande mwen, si l gon ide tou, m tande l tou, epi nou travay de konsè. Ok, dezyèm kesyon m nan, se ke nou konnen albòm sa gen anpil kolaborasyon, men m gade New York, ou pase New York, e ou pase Boston, ou pase Florida, men nou menm medya nou remake ke aprè Rutshelle, pa gen lòt atis kòmsi ke ki pèfòme live, kilè fanatik oubyen medya ap gen chans jwenn e tout atis sa yo ki fè kolaborasyon an nan yon pèfòmans live? Bon, li pa fasil. N ap travay sou sa e s on evènman si l ap kreye e gen anpil chans ke se a Paris nou kreye li paske le fè ke s on konsè n konte fè ki gon nou gon nou gon gwo laps de tan devan nou pou n ka planifye paske chak wikenn pou fè bagay sa fasil fò w jwe jedi, fò w jwe mèkredi. Depi wikenn nan rive, chak atis sa yo bouk on kote. E se danje sa ki gen nan fè kolabo, paske yo gen pwogramasyon pa yo tou, se de atis ki aktif, ou konprann sa m vle di w an, Kenny Haiti pa vle moun pi cho pase l nan moman an kòm atis, e li gen bagay nan men l, li gen anpil demann, so ou pa ka jwenn li si ou pa pwograme ansanm avè l. Rutshelle gon djaz, Rutshelle te fè nou favè vin nan grann premyè a, men nan Rutshelle pap vle pwograme vrèman san djaz li. Konn sa m di w, li pa fasil pou pou gen tout moun sa yo under the same roof at the same time because everybody has their own thing they doing. Ok. Ok, mèsi bokou Maestro Richie, se te Black Doukin Doukin Show. Next. Mèsi. Thank you. Next. Ok. Bonswa Maestro Richie, non pa m se Max, Max Support Actualité Tchanmay e m gen 3 kesyon pou ou Maestro Richie. Kesyon m yo ti jan jwenn pa rapò avè m. Ok. Deja m di w m vrèman renmen e pwodiksyon w, m vrèman renmen talan w, kapasite w genyen, m vrèman renmen travay w ap fè. Premye kesyon m genyen, depi nan Zenglen, ou toujou gen yon entwodiksyon nan albòm ou ki toujou swa mete limyè sou yon moun oubyen e bay moun yon valè oubyen m pa konnen ou toujou mete yon limyè sou yon moun nan albòm ou. M sonje gen yon albòm ou te gen yon ekip timoun, m pa sonje si w raple w, ou t ap mande Do you know Michael Jackson? Epi timoun te di w wi yo konn Michael Jackson epi w te mande si yo konnen w te di non yo pa konnen w. Sa vle di gon mesaj ou te vle pase nan albòm nan. Nan albòm sa, pa gen moun ki mande pou moun, se chen k ap jape avèk Pipo, k ap di maestro deyò a cho nou lari sa k pare. Poukisa yon vwa chyen nan kòmansman yon albòm? Sa vle di kisa oubyen sa eksplike kisa? Bon, m pa konn kijan m eksplike w sa, paske se pa nan tout albòm mwen fè e entwodiksyon. Si w al tande albòm 5 etwal pa t gen tip de bagay sa ladan l. Entwodiksyon albòm se sa ki gen pou wè avèk albòm nan. ke nou fè ladann. So, si Pipo ap vin lakay mwen, li pake motosiklèt li, ou tande motè a, se nòmal l ap rantre, m ka gen chyen lakay mwen. E sa pa vle di se nan kay misye ap rantre. Gen chyen nan kay la. K ap jape. Yes I. Bon bagay. Dezyèm kesyon, maestro. Mwen remake nan pwodiksyon sa, se yon kesyon ki pirman teknik, ou itilize anpil akò minè nan pwodiksyon yo. Ke ou te konn fè l deja, men nan pwodiksyon sa, gen mizik ki rele DDN nan ou itilize akò minè anpil sou li, gen mizik ki rele Pran moun m ap mande a ou itilize akò minè sou li, men travay Klass oubyen pwodiksyon Klass pa twò baze sou des akò minè. Tcheke DDN ankò pou minè. Wè pou yon moun m ap mande an minè. E pwoblèm pi rèd minè. Nou gen kèk minè vre. Bon, nan 12 mizik. Se nòmal n ap varye antre minè e majè. Se pa yon rezon tankou m di, ah, se minè pou n bagay oubyen majè. Se mizik lan nou chwazi. Ou konprann? N ap toujou gen plis majè paske majè pi popilè nan mizik ayisyen ke minè. Men n ap toujou pran chans minè a tou paske, hey, se yon melanj de de an, se de gen majè, minè. Yeah. Ok, dènyè kesyon pou m fini. Ou souvan fè de mizik love avèk fi e yo toujou bay trè bèl rezilta. Poukisa yon chwa Kenny Haiti, Cadelouse, li pa t ou menm ki Cadelouse? Pouki? Ou toujou fè de mizik love, men sitou ou fè yo avèk fi. Poukisa ou fè chwa Cadelouse, Kenny Haiti, li pa t Cadelouse ou menm? E sa Kenny fè a, m pa kwè se sa m t ap fè. E m pi renmen sa Kenny fè a ke sa mwen m ta ka fè a. Paske se pa yon duet li ye, tankou chak moun chante yon verse, Kenny parèt li fè yon hype nan mizik lan. Tankou se yon love Kenny ba nou nan mizik Cadelouse lan. Se pa egzanp Rutshelle chante, mizik Rutshelle chante a Pipo an plis yon duet, paske yo chak chante verse, e yo chante tout mizik lan ansanm kwa. Konprann? Pa egzanp, nan mizik pa m nan, Master Brain fè yon hype, li fè yon rap, ou konprann sa m di w an? So, Cadelouse gen pou al chante avèk kikeseswa ke mizik lan nou wè l pral fit moun sa. E se ide an sa, se li pa oblije Richie, li pa oblije Pipo. Konprann? So, menm jan Rutshelle chante a Pipo, li te ka Cadelouse tou. Men li pa, kòmsi se kisa k ap fè mizik lan byen, kisa k ap fè, ou konprann? Nou vle tout bagay al nan plas li epi pou n delivre yon bagay. Dakò, bon bagay. M renmen de kesyon yo, men premye kesyon an, ou pa reponn mwen l, ok. Premye kesyon an, wi, ban mwen ankò, wi, wi, wi. Non, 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 ou di wi, se Pipo ki t ap vini, chen t ap jape, lè l t ap mache. Wi, non, non, e si w tande l, se pa, men jan w di l lan tou, ou pa di l byen selon mwen menm. Paske ou wè se yon anbyans. Paske sa k vin pase, nan tout albòm yo, nan entwodiksyon yo, yo voye yon mesaj ale. E pa konsa l ye. E pa nan tout albòm yo. Men konsa m resevwa l. Non, sa w di an, m fè l nan 2 albòm sèlman. Ou fè l nan. M fè l nan Happy 50, epi m fè l nan 10 ans plus tard. Ki se albòm solo m dayè. M pa fè l nan tout albòm. Men se yon entwo, entwo vle di yon bagay. Non men m fè plizyè entwo nan albòm Zenglen. Pa t janm gen sa w di la. Sa vle di ke. Men se sa m di w wi, nan chak entwo. Men ban m eksplike w l byen. Men sa m vle di w. Nan chak entwo albòm ou genyen, ou toujou voye yon mesaj ale. Pa fòseman, se sa m ap di w. Se sa, kòmsi, si m gen pa egzanp, si m pwodui 9 albòm, pa egzanp, epi ou di yon bagay ke m fè nan 2 albòm, m pa ka kite w di ke se nan chak albòm. Tande, Maestro, men gen, ou toujou fè entwo. Pa mizik non, m ap pale w de entwo. Wi, entwo, men ebyen m fè entwo, 2 entwo sa yo m di w lan, m fè yo nan albòm solo Richie. Se sa, sa k sòti la pa albòm solo Richie. Sa se yonn. Epi dezyèmman, m fè entwo nan plizyè albòm avèk Zenglen, pa janm gen sa w di an. Se sa m di w, si m fè 9 albòm pa egzanp, m ta di m fè 5 ou 4 entwo. Sa vle di ke si m fè 2 entwo konsa, m pa ka di nan chak entwo m fè. Ou te renmen sa petèt paske m fè l nan 2 entwo, ou te ka petèt ap tann li la, men se sa, men se pa ke se tankou you cast typing me. Ou konprann? Se pa sa m fè, ou konprann sa m di w lan? Se pa konsa m fè l. Albòm nan ap sòti, gon pwal gen zen deyò a, gen yon dwat pou vini, Wyclef parèt, epi gon mache prese, so entwo an fèt sou mache prese an. Osi senp ke sa. Bon bagay. Ok, mèsi. Max, merci brother. Sa fè m plezi, men paske w jèn, ou vle enfòmasyon soti sur, ou aprann ou vin aprann la. Sa fè m plezi brother. Marco Antonio, El Maestro. Flannè vil la. Bon, je salue tout le monde. Je salue exactement et tout fanatik Konpa Dirèk paske ki sipòte endistri mizik lan, paske se vre ke nou wè e tout fanatik ap goumen pou djaz yo, se ki fè ke nan moman e gon sèten moman e atis yo panse ke nou te panse ke lè yon atis mouri se konplete nou pral konplete lajan kòmsi e pou antèman atis lan fèt, men sèjousi ke piblik lan tèlman apresye e kòmsi travay atis yo, yo sòti anpil pou yo sipòte atis yo aske atis yo kab gen mwayen pou yo reponn avèk bezwen yo. La question que j'aimerais bien te poser, monsieur le maestro, mon frère Richie, e dènyèman m t ap gade w nan yon videyo e nan yon kòmantè ou di ke e pawòl ou pa vo anyen, paske nou konnen ke kisa yon mizisyen reprezante nan mond lan, menm lè gen eleksyon nan yon peyi, e sa vle di ke lè yon mizisyen chwazi pou l andose prezidan, e yon kandida, kandida a gentan happy paske l konnen e ki fòs ke yon mizisyen gen nan yon peyi, men kisa k fè ke ou di ke pawòl ou pa reprezante anyen, èske se yon mank de fratènite ki genyen dans l'industrie de la musique konpa? Bon, rezon ki fè m di sa, se paske e pa pawòl pa m sèlman. E se amwen ke nou ta selektif, si n ap tande, n ap tande. Men si n chwazi sa pou n tande, nou chwazi sa pou n tande. Valè bagay mwen ekri sou peyi Dayiti e tan dòt lòt moun, paske lè m ap grandi, mwen tande yon seri de mesaj ki nan yon seri de mizik, ke gen yonn nan chantè yo menm nou ka pale de Ti Manno, se te yon atis angaje misye te ye, Les Frères Parents, nou konn direksyon tout mizik moun sa yo, e le regretté Manno Chalmay, tout sa, e Tòv, Bitova Oba, bagay moun sa yo di pou peyi a, peyi a pa sipoze nan eta l ye la. Bagay ke Richie ekri pou byennèt peyi sa, peyi a pa sipoze nan sa l ye la. Men byen okontrè, nou sòti kote n sòti an pou n rive kote n rive la a, se yon gen manti m p ap bay tèt mwen. Si pawòl la te vo yon bagay, se pa la peyi a ta ye. Il faut dire que yo jis danse mizik lan, men yo pa okipe de pawòl. Se sa k fè m di pawòl mwen pa vo yon mèd, se paske m pa wè sa pawòl la fè. Lè w ap gade Ayiti jodi an la, ou pa wè Anmwe Sekou fè anyen, ou pa wè Alanvè fè anyen, ou pa wè kòman rele Priyorite fè anyen. Bagay sa yo pa fè anyen vrèman. Se sa k fè mwen m admèt li piblikman ke se bwote dlo nan panye pèse. Se sa l ye. Dènyè kesyon, ki dòt atis ki enspire w nan mond lan? Oh, m chaje. M chaje e nan plizyè nivo. E lè m piti, e mwen grandi Okap. So, Septen a Tropicana se de pilye ki te enspire m. Mwen gen André Desjean, mwen gen Dadou, Tico Pasquet. Bon, si n ap pral nan liy batè, tout batè, mwen m s on bouyon batè, Tico, Touko Bouzi, Arsène Appolon, Joël Widmaier, Ernst Ramponneau, Marco Cicéron, e Ti Jean System Band. So tout batè yo nèt mwen grandi aprann sa y ap fè pa kè. Ou konprann? E Bossa Combo te genyen e Mario, e Ton Mario, e Jean Claude Jules, tout nèg sa yo nèt, tankou mwen m grandi aprann de yo, e m sòti ann Ayiti tou, m gen de batè, Steve Gadd, gen Dave Weckl, e gen nèg ou pa panse k batè, ki batè, se de toutis, Prince, si w poko wè Prince sou batri, ou poko konprann, e li nan verite, ni nan manti, Prince s on atis ki enfliyanse m anpil paske m pa panse e on moun ta ka fè tout bagay sa yo. Gen Phil Collins, e yonn nan premye batè m wè k ap chante, ki fè m panse tou li posib. Don Henley, Eagles, Welcome to the Hotel California, ou tande mizik sa. So se de bagay ke mwen m grandi. E ou konnen m ap di sa, paran nou toujou ap di peryòd pa nou an se pi bon peryòd, epòk pa nou se pi bon epòk, paske manman papa m te konn di sa, a, e radòt k ap fèt la, ay bon mizik se epòk Nemours, ay, lè m ap tande recording Nemours yo, m konn ap ri yo paske yo pa sonnen byen. Gen anpil mizik, men pa t gen teknoloji, pa t gen bagay, men pitit pa m jodi a, Se yo k ap di m, papi, nou swete n te fèt nan peryòd 80, 90. Paske mizik, apoje mizik se 70, 80, 90. Son e tout bagay. So, sa vle di, lè se timoun nan ki di w sa, se pa mwen ki di l peryòd mwen an non. Ou wè nou menm ki la, ki nan laj sa, brakèt laj sa, nou se pi bèl jenerasyon k gen. Paske nou konn poste lèt, nou konn entènèt. Ok? Nou konn tou de. Tou de bagay yo, nou konn album 33 tou, nou konn CD, jodi a n sou iTunes. Sa vle di ke nou konn tout bagay yo. So, se lè m di w mwen gen enfliyans on ne peut plus, m pa renmen bay non paske m toujou end up bliye yonn nan sa k pi enpòtan yo. So, m ba w kèk non la kanmenm. That's it. À l'époque où tu étais dans le groupe Zenglen, ou te gen yon postè ou fè avèk yon sentiwon ki pa t boukle, ki desann devan epi tout moun e tout zanmi an Ayiti oubyen yon zanmi ki di ke, Yo, Marco, fè m jwenn sentiwon Richie an. Èske w pa janm gen ide soti avèk yon liy egzakteman etan qu'un artiste? Mwen gen ide a. E men m se yon moun ki tèlman fokis sou sa k ap fèt la la, l ap trè difisil. Paske ou wè, depi ou envèsti kòb, fò w chita e pou jere kòb ou envèsti. Konprann? So, mòd enterese m, e m gen anpil moun ki tcheke avè m sou sa, e m gen yon designer ayisyen, mwen mete rad misye, nou ka wè nan dènye albòm nan, mwen gen yon de pyès kostim, li yon pyès tou, se yon zip ki bagay li. Se Mitchi ki fè l, se yon bagay ki te ka koute kenpòt 5, 6 mil dola, se Dolge ki te fè l. Se yon ayisyen ki fè l. So, misye trè enterese a anbake nan bagay konsa, but la, kounye a, avèk tan m pa genyen an, li yon ti jan difisil, men m panse a sa. Ok, thank you, brother. Men bagay sentiwon sa, e bagay moun fou l te ye, m te fou. Tèt mwen yon ti jan pi dwat kounye a. Respè. Frè m. Ay, Marco. Kòman nou ye? Jiraf mwen an. Kòman nou ye? Mèt Moy. La critique. Frè m, frè m, frè m. Bon bagay. Maestro, I love you. I love you, bro. I love you. Aswè a m pa vin poze kesyon la. So, se Mèt Moy. Depi, thank you. Thank you. So, m la pou m fè piblik la okouran ke albòm Painkiller an, an lagan, nou fè une pierre deux coups. Paske nou menm fanatik Klass e de fanatik a Mèt Djaz, depi l nesesè, nou pa kite anyen dèyè. N ap mete w okouran ke albòm sa a, e n ap make sure n mande piblik lan la, bat yon gwo bravo pou maestro a. Paske yo te fè l konnen ke li pa ka fè hit. On maestro ki gen prè de 25 an, 30 an nan yon biznis k ap fè hit sou hit. Yo souzestime valè l. M pa vle n fè sa ankò, paske gen yon pakèt detraktè deyò a, yo konprann yo ka souzestime valè sa. Ok? Nou gen hit sou hit sou albòm sa. Albòm nan soti le 13, nou jwe le 23, Amazura krake, 2 300 moun tounen lakay yo ap joure, polis fèmen pòt sou yo. E n ap di moun sa yo eskize. Albòm nan fèk kòmanse, nou la pou 10 an, nou renouvle pou 10 an. Again, avan m remèt mikwo an, m p ap twò long, so, m pa konn si nou okouran sa, pou la premyè fwa nan istwa konpa, nan albòm ki vann sou iTunes, streaming, plis de 2 semèn, Klass on top for the first time. Nan istwa konpa. Maestro Richie, I love you so much. Thank you, bro. Thank you. Thank you. Mèt Moy, it is baby. Moy, frè m, remèsiman avè w. M ba w kòm dènye moun, frè m. Kòm se pitit pwomotè a k ap fè bal la w ye, m ba w pale. Se pou sa m t ap voye w deyò a. Bonswa tout moun. M se Trump Money, m pa ou konprann sa m ap di w. Maestro, m salye w anpil. Respè. Lakay an. Lakay. So, Maestro, m gon sèl kesyon pou ou sèlman. Ou fè album release New York. So, apre album release lan, pa t gen okenn fèt ki te dèyè li. Poukisa album release New Jersey an, ou gen yon fèt ki dèyè sa? E m pa konnen ki fèt ki dèyè li. 21 desanm. 21 desanm? 21 desanm, Klass ap jwe. New York, yeah. M pa konprann. Sa se tradisyon Klass, 21 desanm se fèt Haitian Beatz. E lè w di sa, m panse se nan menm wikenn nan. Men chak wikenn, se chak wikenn gen bagay yo. E lòt bagay pou w panse, se fò w panse ke peryòd sa, peryòd fen dane an, se pa menm jan avèk tout bagay, paske nan peryòd sa, gen anpil fèt, gen anpil tradisyon. Ou konprann? Nou fin jwe New York 23, nou te jwe New York nan wikenn aprè a, nou te sold out yon gala nan wikenn aprè a, petèt ou pa t konn sa. Nou te jwe nan wikenn aprè a New York, ok? Alright, mèsi bokou. So, Mèsi. So, se menm jan w te di nan mizik lan, si w t ap reponn, si w t ap site tout moun yo, albòm nan pa t ap fini. Se menm jan si w t ap site talè a, w di, w ap site tout medya yo, w ap site tout maestro, ou konprann sa m ap di w, si w t ap site. Respè. Alright, pa t ap fini. Thank you. All right, buddy. Se nou konnen chak kòmansman gon fen. Nou rive nan fen an. First, mwen ap pran tan pou m remèsye tout moun ki te kite travay yo, e ki te vin la, ki kite aktivite yo pou ke yo te ka vin bay love avèk nouvo album Klass la, My Painkiller. E m ap fè nou konnen demen swa, Vicky, apati de pòt la pou ouvri apati de 9 è di swa, paske nou konnen pral gon bourara devan lokal la, paske album sa, lari a gentan cho, genyen tikè a pou vann la, Fanfan Senatus, Mo, Lavi, e osi m gen tikè a tou pou vann la, demen apati de 9 è di swa, nan 323 North Bow Street, Elizabeth, New Jersey. Ansyen klèb Ole, ansyen klèb NV, ki vin kounye a la, se XL Nightlife, se kounye a li kounye a la. Lè n ap rantre, nou gen dwa pa wè ansèy la byen, li parèt tou piti. Bon, gen yon lòt klèb ki an pati anba a, pou n pa twonpe. Demen apati de 9 è di swa, se sa, Vicky? N ap tann tout moun, 9 è. N ap bay seyans, yon ti seyans 5 minit picture e osi videyo avèk maestro a, paske demen nou p ap gen chans. Apre espektak la, dirèkteman fè maestro a ale. N ap bay yon ti seyans tou piti kòm mesye Jean Jo, ki se reprezantan djaz la, te ban m privilèj pou ke m ka otorize piblik la. E n ap mande moun yo, si n ap vin fè foto avèk maestro a, silvouplè, pa pran anpil tan, paske li yon jan fatige tou. Tou prepare telefòn nou. Fòk nou ba l yon tan pou l al dòmi nan otèl la e tou sa, ok? Ok, e tikè lokasyon yo, nou genyen nan La. Isi a, nou genyen Mo, Lavi, Fanfan Senatus e osi DJ Bob ki ka delivre l pou nou demen maten. M pa konn si nèg yo ap gen tan. Genyen nan Elizabeth la la ki nan 1043, ki nan Paris Air Design, yon beauty salon ki la a. Genyen Karenèl la, m pa konnen si genyen bò Chaba a tou. M pa konnen. Genyen Karenèl la, genyen nan Paris Air Design nan Magnolia, kònè Magnolia e Catherine. Bò Donald la nan Irvington. Epi si yo Zòn Barbershop. Epi si yo pa konnen tou, yo ka al sou Eventbrite, al pran l. Ou pran Eventbrite, n ap pran e osi seyans picture la, mesye ki te vin fè kouvèti yo. Ankò yon fwa, remèsiman avèk nou menm, Konpa Event ki kite Florida, Ti Jorèl TG ki kite Florida, Romeo Gatessa ki kite Florida, ki vin la, vin fè kouvèti la. E osi nou genyen zanmi nou. Sorry, Don King Show ki la tou, nou genyen Groove FM ki la, nou gen Haitian Mobo ki kite jous Philadelphia ki vin la, nou genyen Max Report ki la, nou genyen Duncan Black Fresher e Darly ki la, nou gen yon pakèt mesye laprès ki la e osi tout moun ki te la. E m ap fè nou konnen ke seyans foto a ouvri, tou prepare telefòn nou pou n fè ti snapchat la e osi nou gen kameramann nou la ki se Max ki ap pran seyans foto a avèk maestro a pou nou. N ap fè l trè saj e osi avèk siplès e osi sajès a la file endyèn pou ke nou vin fè foto a. Nou pa bezwen pè, maestro a la, se pou nou l la. Si l pa t ap fè l, li pa t ap prezan aswè a la. E pou ke foto a fèt, nou te mèt vini sou stage la ansanm a maestro a, ke m debare sa a pou nou. Let me hold this one for you guys. And I would like to thank everyone for coming. Yeah, demen a pati de 9 è, pòt la ap ouvri, nou konnen ke liy nan, li yon ti jan frèt, li fè frèt deyò a, e mache ak kòt nou, vini bonè pou nou gentan rantre avan liy nan sovaj. E nou menm k ap gade atravè lemond, vini bonè, rele zanmi w, rele fanmi w, di l se lanivèsè de Mo e MLK, se fèt Mo, vini e Se fèt Mo demen, vini bonè pou ke ou ka vin selebre ansanm avèk Mo demen nan klèb la ki se LX Nightlife, demen a pati de 9 è, pòt la ap ouvri e tout moun vini bonè, al achte tikè w nan Elizabeth la la nan 1043 Magnolia Avenue, Elizabeth, New Jersey. M pa konnen si anndan First Republic genyen tou. E First Republic, n ap remèsye w pou 12 an anivèsè. Se sèl lokal ayisyen ki genyen nan komin New Jersey a ke ou ka mennen al manje, ou mennen yon etranje ki soti an Frans, ki soti an Grand Bretagne, ki soti an Itali, ki soti Monaco, ki soti ki kote sa, ou ka mennen vin manje la alèz san kè sote paske li p ap santi manje. Se sèl kote ou ka mennen nenpòt etranje, nenpòt moun je vèt vin manje ansanm avè w la, paske w ap fyè dèske w te prezan anndan klèb sa. Manje yo bon, yo gou e osi staff la trè pwofesyonèl. N ap pale w de Fred, la famille Raphaël e osi Sten, zanmi pa nou, frè pa nou. Nou remèsye nou avèk tout staff First Republic la ki resevwa nou aswè a. N ap di tout staff First Republic la remèsiman avèk nou menm pou sajès nou. Mesye, rann mwen yon sèvis, n ap fè l a la file endyèn. Nou konnen deja, mwen apresye nou, n ap fè l a la file endyèn. Pa gen priyorite pou okenn moun isi a. Chak moun ki ap pran a la file endyèn, silvouplè. A la file endyèn. Max, Max, jere foto yo mwen cheri, silteplè. Mesye, bay kameramann nan espas. Max, vin kanpe la a, pran espas ou. Ok? Se sa. Ou te, yes. Woody, ou te jwe, cheri. Ay, fanmi. Shell de Shell, happy birthday, baz. Kote ou, kote ou, kote ou, baz. Happy birthday. Lavi se sa ou ye, se konsa ou pa ye. Se tou sa w genyen, tou sa w pa genyen. Li toujou parèt bèl pou ou, lè w non gen lajan. Konsa li ka dekouraje w, lè ou pa genyen. La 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 la, oh lo lo. La la la. Li toujou parèt bèl, lè w non gen lajan. Konsa li ka dekouraje w, lè ou pa genyen. E kwa, hey! Oh lo lo lo, oh lo lo lo. Oh lo lo lo, oh lo lo lo.